Coucou my loves, kòman nou ye? Yon lòt fwa ankò se Jenny Loves Kitchen ki antre lakay ou pou yon lòt resèt. E resèt nou pou jodi an se yon resèt ki vrèman fasil ke nou pral prepare sòs pwa frans. Nou konnen pwa frans se yon pwa ki vrèman gou e lè ou manje l avèk yon bon ti diri, avèk poul peyi, sòs, tout sa. Donk se resèt sa ke mwen pote pou nou. Nòmalman pwa frans lan li vini de fason, nou kapab wè gen youn ki avèk po, po pwa a, e gen yon lòt ki vini san l pa gen po ladan. E se sa k pa gen po a nou pral itilize. Premye sa mwen ap gen pou m fè se lave li. Mwen pa triye l paske li pa gen kenn fatra ladan. Donk mwen sèlman lave li e mwen retire dlo ke mwen lave l la ladan li pou m kapab mete l bouyi. Ok guys, mwen ba li plizyè dlo pou m kapab asire m ke mwen byen lave li. E answit, m ap genyen pou m kapab itilize engredyan sa yo ki se seleri, mwen genyen powo, mwen gen kawòt, lay ansanm avèk piman dous, pwavon vè a ladan. Mwen ajoute yo e mwen pral toufe pwa a pou li kapab bouyi. E mwen ap kite l bouyi pou yon kantite tan, li pa pran anpil tan pou kuit. Mwen kite l bouyi pou 30 a 45 minit. Apre sa, mwen dekouvri li pou m kapab retire tout sa mwen te mete ladan. Men kòm li kraze, mwen ap blende tout paske li pa t vrèman difisil pou kuit. Nou kapab wè li byen kraze. Mwen pral blende tout ansanm. E apre mwen fin blende li, mwen mete li nan menm bonm ke mwen t ap itilize an. E mwen ap ajoute yon mwatye magi ladan li. M ap ajoute yon ti sèl ladan. Epi mwen ap ajoute yon ti pèsi ladan tou, ansanm avèk bè. M ap kite l bouyi pou yon kantite tan. Nou kapab wè li gentan près. Mwen ap jis kite l bouyi pou sa ke mwen mete ladan l yo, li kapab jwenn gou yo. E mwen p ap kite l bouyi twòp pou l pa tounen labouyi nèt. Si w renmen sòs pwa ki yon ti jan pi likid ke jan nou ap gade an, nou kapab toujou ajoute plis likid ladan li. Pa m nan sòti yon ti jan epè, men mwen pa gen pwoblèm ansanm avè l konsa. Lè sòs pwa près, se lè sa mwen pi renmen l. Donk, se konsa ke mwen kite l. Mwen te akonpanye li avèk yon ti poul fri e yon ti diri blan salad. E se la ke mwen rive nan fen videyo an, guys. Si ou te renmen videyo sa, pa bliye ban m yon like, kite yon kòmantè, pataje ansanm avèk fanmi w, zanmi w, pataje tout kote. E si ou poko abone ansanm avèk chanèl la, m ap envite w abone ansanm avèk nou, ou p ap regrèt sa. E aktive bouton notifikasyon an yon fason pou w pa pèdi okenn nan videyo n ap poste. Epi, n ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo pou yon lòt resèt. Bye!